kouri al kache anba kabann wi granmaten. Pou bri bal m ap tande, m abite tou pre yon komisarya. M abite tou pre yon komisarya. Pou gade, pou wè Pierre Martin, pou m oblije ap kouri al kache anba kabann. Dam nan sou kabann nan oblije kouri. Tèlman bal yo tou pre nou. Donk, e maten an la, m oblije reflechi yon lòt fason. E m gen de kanmarad, de kanmarad mwen m pale avè yo maten an la, e o nivo de la polis nasyonal. E m pale avèk de kanmarad mwen, de kanmarad de pwomosyon m nan lekòl. E m ap salye Gérard Mathieu, ansyen majistra e Kafou, ansyen direktè jeneral ministè spò, e nèg byen fòme. N ap salye Andréus. Hein? E nèg sa yo te kondisip mwen. Donk, mwen menm maten an, m pran dispozisyon e pou m mennen timoun yo lekòl. E m pa pral mennen timoun lekòl konsa konsa. Oke? M pa pral mennen timoun lekòl konsa konsa. Si m pa kapab mwen menm, gen zam pa m nan nan men m pou sa m ap gade la a. Pou m gen gwo zam mwen nan men m tou. Paske sa. Pa bay gwo zam, Esaü. Non, tande, non, non, fò m gen gwo zam mwen nan men m. Sa pou fè gwo zam k ap tire swa. E se gwo kalib k ap tire, patnè. Bri bal m ap tande yo. Se M4. Se M4. Kalachnikov. Se yo k ap tire yè swa, wi. M14, wi. O! Mwen menm kounye a, m oblije kounye a reflechi pou m gen gwo zam pa m tou nan mouda m. Paske, kòman imajine w sa, mesye? Pou sa m ap konstate la, nèg yo redemare kidnaping nan pou la pli bèl. Epi mwen menm, èske m ka kapab gade moun vin kidnape m? Non! W ap kidnape kadav mwen. Sa pa ka fèt. Bon, mwen menm mesye, jodi a la ou imajine w, men Marie Lucie Bonhomme nan, Pierre Louis Opon, nèg yo kidnape Blondine. Mesye, ann serye. Bon, mesye, bon, m pral pale avè nou maten an la. Vitelhomme Innocent et consorts. M ap pale avèk nou, mesye. Jodi a la, mesye, nou kidnape Blondine Tanis. Malerèz la pa yon goud nan mouda l. Li t ap travay nan radyo Zenith. Ki kòb yon jounalis touche, mezanmi? Ou kidnape Blondine. Oke. Ki kòb Blondine genyen l ap touche, mesye? Ki kòb Blondine genyen? Mesye lage Blondine. Mesye libere Blondine. Mesye libere Blondine Tanis. Libere demwazèl la mesye. Libere l. Fi a pa gen kòb mesye. Ok. Yon jounalis k ap travay pa gen lajan pou l peye nou mesye. Libere fi a mesye. Libere Pierre Louis Opon. Misye malad. Men bagay sa a sanble yon lòt bagay k ap regle avèk Pierre Louis Opon paske Marie Lucie bay lajan. Marie Lucie bay yon lajan deja. Ki bò sa monchè? Vitelòm kenbe mesye a wi. Bon dènye enfòmasyon mesye. Félix Badio e youn nan chèf nan gang, chèf gang nan baz Vitelòm nan wi. E misye k ap frape seryezman la wi. E Oh oh! Félix Badio wi. Ki Badio? Ki Badio monchè ki te enplike nan bagay Jovenel Moïse la monchè. Félix Badio wi. Badio osi wi. Oh oh! Sa lajistis ap chache a wi. Kisa? Kisa? Félix Badio chèf gang nan ansanm a Vitelòm. Oh! Félix Badio. E sa k fè lè yon nèg tankou Félix Badio ki gen ransèyman lapolis la nan men l, ki gen ransèyman jistis la nan men l, yon nèg ki te yon nèg ki te responsab ransèyman o nivo di ministè de la jistis, e pa jwèt non. Vitelòm inosan fè alye avè l, yo fon sèl, y ap mache kidnape moun tout kote. Gwo bagay ou di la wi. Nèg yo kraze Fò Jak. Nèg yo kraze Fò Jak. Nèg yo kraze Fèmat. Nèg yo mete tout moun a fe a, nèg yo kraze zòn nan nèt. Moun e kouri moun ap kouri. Men m ap di tou popilasyon an, nou se yon bann moun kòmsi e genyen mesye, genyen e komisè e Kèskòf la. Selon enfòmasyon yo, misye ta kraze brigad vijilans nan zòn nan. Moun yo monte brigad yo, nan de komisè Kèskòf la, m pa konn si se sa l ye non. Se sa moun nan popilasyon ap denonse misye. Sou baz ke misye ta plis kraze bouda nèg ki nan brigad vijilans lan. Men m ap di nou tou, si w nan brigad vijilans, se dezòd w ap fè, se bagay moun w ap vòlè, se touye w ap touye moun pou granmesi, sou baz bandi. La mwen m pa ladann non. Brigad vijilans, lè w ap fè brigad vijilans, w ap bay bwa, w ap òganize w pou bay bwa kale, fòk ou byen oryante sa w ap fè a. E sa k n ap mande, Popilasyon an pran sanl, pa antre nan nenpòt ki bagay. Fòk ou pwoteje zòn ou. Jounen jodi a la, m pa kwè ke lapolis gen enterè pou l kanpe anfas yon moun, yon gwoup moun k ap fè brigad vijilans, k ap moute brigad anndan chak zòn. Paske sa n ap viv la, polisye, ou menm polisye, ou an danje. Lavi polisye yo an danje, paske polisye yo se nan katye popilè yo abite. Donk, li enpòtan, si yon gwoup moun òganize yo, y ap fè brigad vijilans, mwen pa kwè yon komisè de polis ta kapab kanpe fas ak brigad de vijilans. Jodi a la, sa k fè Vitelòm fò, se de moun ki nan popilasyon nan zòn kote li ye yo, ki fè yon sèl avè l. Moun sa yo, yo p ap travay di, yo kwè nan lajan fasil, epi yo mete kò yo ansanm ak Vitelòm. Men gen lòt bagay tou pou n konprann wi. Gon jwèt k ap jwe! Gon jwèt k ap jwe la a! Pou kab genyen entèvansyon militè anndan peyi a. Poukisa volim sa a ogmante? Depi konbyen tan la bagay la pat konsa yon sèl kou bagay la bagay la pouri kidnaping pasi kidnaping pala tout kote kidnaping lòbèy sa kap pase m panse ke li enpòtan arab la map rele w talè arab map rele w talè map rele w talè arab map rele w talè nap gen pou nou fè yon ti pale avèk arab la. Nou konnen misye se youn nan nèg ki fer de lance mouvman manchèt la. Ou konprann? Bwa kale, paske nou menm nou leve kanpe bwa kale man. Bwa kale man. Nou pa nan griyen dan. Mwen menm m p ap ba n manti. Mwen menm m pa nan bagay radòt, de pwa e de mezi lan. Jodi a la, peyi a bezwen met prensip sou vakabon. Antretan n ap di popilasyon an rete veyatif. Kisa k fè moun Kanapevè kanpe rèd? Kisa k fè moun Debisi kanpe rèd? Kisa k fè moun Bwavèna kanpe rèd? Kisa k fè moun Tijo kanpe rèd? Vakabon pa ka vin ouvè kò yo nenpòt ki jan nan zòn sa yo. Menm kalite moun sa yo ki abite nan zòn sa yo, kòmsi ki diferans ki gen ant yo menm avèk moun Dèlma? Pou moun Dèlma ki t ap kidnape yo nenpòt ki jan. Paske yo pa òganize yo. Lè w nan yon zòn, fèt pou òganize w. M ap mande polisye nan chak zòn yo. Depi w pa enplike nan gang, depi w pa nan vòlè, fè yon sèl ak popilasyon. Polisye ki nan zòn yo. E maten an, gen yon enfòmasyon m ap bay. M ap pale maten an a dcpj. Ban m yon ti koudèy silvouplè. Nan machin vit filme yo. Machin plak, machin, machin ki genyen vit filme, ok, ki gen plak prive. Ban m yon ti koudèy silvouplè ladan yo. E brigad dcpj, BLVV, e n ap mande a e bac, Bureau des affaires criminelles, au niveau de la dcpj. N ap mande a bri, mesye ki te kraze machin mwen an. E n ap mande yo mesye maten an, e ann ede popilasyon an. Ann ede popilasyon an, ok. Ban m yon ti koudèy, ban m yon ti bagay. E n ap mande direktè jeneral Elbe. Direktè jeneral Elbe, m ap fè yon ti pale avè w maten an la. Sa k ap fèt la la, li pa bon pou ou. Li pa avantaj ou. Ban m yon ti bagay. Gen de moun la, ou gen dwa gade ou wè nèg la, li se rapwoche vip. Li gon kat nan men l pou pèmi pò dam nan men l. Li nan yon machin vit filme, poutan l nan kidnaping. Ki bagay? Nèg la, li se yon ajan rapwoche. Donk, on polisye. Donk, non, pa polisye. Li pa polisye. Tande sa m pral di a la. M ap ba nou pa echèl denplikasyon yon seri de gwoup moun nan kidnaping nan. Gen de nèg la, fò, Telfò. Ki genyen yon, gen de nèg la ki genyen yon kat, sa nou rele yon pèmi pò dam. Pèmi pò dam sa, ba l posibilite pou l pote yon 9 milimèt sou li. Wi, wi. E l ba l pasaj nan yon seri de kote paske li gen, li avèk vip. Enben gen de moun sa yo, genyen de moun ladan yo ki pwofite de pozisyon sa a, Pyè Maten, Pou òganize yo avèk de polisye de polisye pouri anndan lapolis la. Chak kidnaping ki fèt mesye, li gen yon moun, de moun legal ladan l. Nou konn sa sa vle di? Èske nou konn sa sa vle di mesye? Chak kidnaping ki fèt anndan peyi a la, li genyen swa yon polisye ki gen kouvèti legal, oubyen yon ajan rapwoche, yon ajan ki espesyalize nan kesyon sekirite rapwoche, ki enplike nan kidnaping nan. Tande byen sa m di a wi, pèp ayisyen. Chak kidnaping ki fèt, li genyen swa yon polisye, swa yon moun ki enplike nan kesyon sekirite rapwoche, ki nan domèn sekirite, ki enplike nan kidnaping nan. Vrè bandi a p ap pran lari pou l al kidnape moun pou ou. E mwen k ap pale avè nou la. Kòmsi Ti Lapli pral sòti al fè kidnaping pou ou? Izo pral sòti al fè kidnaping pou ou? Reponn mwen non. Èske Izo ap sòti al fè kidnaping? Non! Izo p ap sòti al fè kidnaping. Ti Lapli p ap sòti al fè kidnaping. Se de nèg ki abilite, ki gen mwayen legal nan men yo, k ap fè kidnaping. N ap mande a la polis nasyonal d'assumer leurs responsabilités. Maten an mwen menm mwen vle klè nan sa. Mesye, gen de kote m tande kidnaping ap fèt mwen menm. Se de kidnaping sible. Se de kidnaping ki byen òganize. Pa egzanp, dè maten, yon kidnaping konn fèt la, epi vrè moun ki fè kidnaping nan kanpe la nan kafou a wi. Li kanpe nan machin li wi. E li k ap kòmande kidnaping nan. Ok, trè byen. L ap kòmande kidnaping nan. Gon lòt nèg, gon lòt gwoup nèg ankò, nèg moto. Antèn. Gen de nèg moto ki chwazi, konprann, ki chwazi travay avèk klan de kidnaping. Donk, n ap mande lapolis nasyonal pran tout dispozisyon pou ke nou jere kesyon sa yo, mesye. Fouye kèlkeswa machin. Kèlkeswa machin. Tout machin siseptib pou fè kidnaping nan moman n ap pale la. N ap mande popilasyon an trè veyatif, moun Dèlma, trè veyatif, moun Petyonvil, trè veyatif, moun Bwavèna, trè veyatif. Pa kite yo kidnape nou. Paske nou gen plizyè sò nou ka sibi. Nou gen plizyè sò nou ka sibi. Pran dispozisyon. Youn veye sou lòt. Pa chita nan machin ou si w pa gen anyen w ap fè. Pa chita nan telefòn. E Taba 43, e nan Duvivier, anfèt pa Duvivier non, Twitye, nan te ki anfas OAVCT a, tout zòn sa a pa bon menm, e selon yon sous ke m ka fè konfyans, e gen anpil kout bal k ap chante nan moman n ap pale la a, e gen yon sous tou nan OFATMA ki konfye m ke DG OFATMA pa vle kite anplwaye yo kite zòn nan, paske nou konnen OFATMA kounye a la se nan lokal yo nan Tabar li ye. Donk DG, e pa gen de vi, tande, pa gen de vi. M ka konprann ke e sansibilite ou, m ka konprann e responsabilite ou genyen, e ou son moun ki chaje ak sans de responsabilite, jan m sot di l talè a, men pa gen de vi. Si n pa egziste ankò, si anplwaye yo pa egziste ankò, OFATMA, menm si l ap fonksyone, l ap pran ti tan pou gen nouvèl anplwaye. Ou wè sa m di w lan? Donk, ann eseye fè yon fason la pou ka pwoteje anplwaye yo. Ou mèt fè yon ti poze, fè yon ti poze. Zòn nan pa bon. Lapolis SOS, SOS pou lapolis. Zòn Taba, nan moman n ap pale a la, kout bal fè kenken. M gen yon zanmi tou ki nan OIM. La brigade de lutte contre des trafiquants de stupéfiants est en danger. Tou pre, jisteman, tou pre. BLTS en danger, en insécurité. Quelle affaire! Oh la vie! Brigade de lutte contre des trafiquants de stupéfiants, wi. Ki an danje, mesye. E tou pre OAVCT a li, wi. Anbasad amerikèn an danje wi. Nan yon lòt bagay, li gen 250 sòlda. Ok? Li gen yon santèn sòlda nan rezidans ofisyèl anbasadè a. Epi gen omwen yon 150 nan anbasad la. Donk, met grenn nan mouda nou, m pa konnen, m pa konn sa n ap fè. Atake anbasad la, mwen renmen nou konnen, si n ka atake anbasad la, degaje nou. E jisteman, m konnen ameriken yo ka goumen avè yo la. Lè w ap sòti, lè w ap sòti wout frè, w ap desann Taba, aprè w fin kite Twitye, se gon lòt antre, apre sa se anbasad amerikèn wi. Oh! Gon lòt moun nou bliye. Jean Bertrand Aristide nan pwoblèm la tou wi. Wi, Jean Bertrand Aristide se tou prè a wi. Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan nan pwoblèm wi la. MSF tou. Mezanmi! Medsen San Fwontyè, se pa menm. Se ak kèk. Antouka lapolis, lapolis nasyonal, ou gen koze nan men w wi. Mesye, depi yè m te lanse alèt la, m te di moun yo, pa pase tou pre anbasad amerikèn. Apati de jodi a la, depi yè m di moun yo kanpe, moun ki gen bagay pou al regle nan zòn nan, fò kanpe paske zòn nan an eta dalèt maksimòm e lapolis nasyonal sipoze jere kesyon an. E moun pa ka, e pa ti biznis ki anba nan zòn sa non. Pakèt aktivite ki Vario Canes, bagay MSC mezanmi nan kisa n pran la? Antouka, ann tou gade kesyon sa pandan w sou li a Esaü, mwen sèten. Gen jounalis ki pè pale bagay la. Bon. Paske mwen m pap ba w manti. Mwen pa pè anyen nan peyi a la ankò. Dayè m gen 53 zan, sa vle di ke m gen demi syèk edmi, prèske edmi. Sa vle di ke E m konnen m la m mouri, m gen m mouri. M pral pè pou nèg pa vin tire sou mwen, m pa pè sa. Sa m pa pè sa. Paske m abitye avèk kòmsi tip de bagay sa yo. M ap viv nan yon peyi evenman, nenpòt ki lè nèg byen fè evenman, li ka fè evenman avè m. Vle fè evenman avè m, m ap fè evenman avè m. Donk mwen menm, m konfime ke jounen jodi a la, Félix Badio pa nan mawon. Ok? E lapolis konnen misye pa nan mawon. Lapolis konnen misye pa nan mawon. Se kwa misye te di li disponib pou lajistis? Manti. Dans ces dernières questions Manti. Èske li te bay? Li ta ale. Li ta ale. Li ta ale. Poukisa li pa ale? Misye pa nan mawon, misye nan gang nan. L ap frape nan gang nan. Ok? E tout dezòd ou wè k ap fèt anwo Fòjak, tout zòn sa yo, se Félix Badio. Ki gwo bagay w ap di la? Se Joseph Félix Badio ki nan tèt mouvman avèk Vitelhomme. Li fon sèl. La tèt pansant. Wi. E misye, e misye. Planifikatè. Misye, lè, selon enfòmasyon yo, pou t al touye Jovenel Moïse, se Félix Badio, selon enfòmasyon yo, ki te tcheke Gyrophare, tout bagay, materyèl, pou bay Kolonbyen yo materyèl. Kisa ki se sa? Oh oh. Selon enfòmasyon m genyen, wi. Joseph Felix Badio se youn nan se youn nan responsab krim kont Jovenel Moïse la. E misye se yon nèg ki entelijan. Misye se li menm ki te chaje pou achte Gyrophare, achte yon seri de materyèl pou Kolonbyen yo met nan machin pou al touye Jovenel Moïse. Joseph Felix Badio, sa w ap tande a la. Misye gen kapasite, misye te travay nan ransèyman nan ministè lajistis. W ap kraze peyi a paten an. Ou wè ransèyman? Sa vle di ke si w rele Rockfeller Vincent, fò l ka ba w eksplikasyon de mesye Félix Badio, ansyen minis jistis. Paske l te travay avè yo. Wi, se yon moun li ke l konnen. Alò, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè sa k bèl? Men nan sa ki koni, nan sa jounalis konnen epi rapòte yo, nou pratikman soulinye yon dizèn. Doktè Reynold Grand-Pierre, jinekològ, fonksyonè nan ministè sante piblik ak popilasyon, yo kidnape l samdi a. Blondine Tanis, jounalis Radyo Renovasyon FM, ansyèn jounalis Zenith FM, yo kidnape l, m kwè se vandredi a, pandan l t ap rantre lakay li. Genyen jounalis Marc Forest Casséus, le 10 jiyè, bandi ak zam kidnape madanm ni ak pitit li, yo maltrete madanm lan, yo touye madanm nan. E te gon pitit gason l ki gen 25 an ki li menm t ap swiv sa. E misye wè ke misye wè tout sa yo. Bandi yo touye misye. Misye gen 25 an. Lè yo fin touye yo, yo boule yo. Donk mesye Casséus pa menm gen posibilite ak rès fanmi an pou jwenn madanm ni oubyen manman pitit li ansanm avèk pitit li pou rann li, pou rann yo, si w vle, yon dènye omaj. Donk se vandredi a m kwè gen yon fineray senbolik ki fèt o nivo de Sent Terèz Petyonvil. Nou soulinye sa nan tit, genyen Pierre Louis Opon ki se kopwopriyetè Télé Pluriel ki li menm gen plis ke 30 jou nan men ravisè yo. E avan, yo te al pran madanm ni lakay li, madam Marie Lucie Ronome Opon, journaliste de carrière, journaliste vedette Radio Vision 2000. Men li menm yo pa t kenbe l pandan anpil tan. Yo te relache l un peu plus tard. Men malerezman aprè yo ta pral pran mari l. E jiska minit n ap pale la mari l ki gon sante frajil nan men bandi ak zam yo. Jodi a fè 35 jou. 35 jou. Mwen li anpil atik sou kesyon an kote y ap pale de bandi yo ki reprann sèvis ofisyèlman. Mwen genyen yon kòmantè sou sa, men avan Guerrier ki kite m di fraz la gen tout sans li. Li gen tout sans li dans la mesure où efektivman depi mouvman Bwa Kale a, nou te remake gon bès konsiderab si w vle, nan kantite moun k ap viktim kidnaping, notamman nan rejyon metwopolitèn nan, nan kantite moun k ap tonbe anba bal bandi. Sepandan, sa n vle pou moun k ap tande nou la yo konprann, nan zafè ensekirite a, Genyen de zòn efektivman pandan yon moman ou ka estime gon kalm aparan. Men gen de lòt zòn tou menm lè w pa tande gen de zagwouloray ki kontinye ap frape. Sa pa vle di paske nou pa tande yo kidnape moun nan santrevil Pòtoprens, sa pa vle di paske nou pa tande yo tire yon moun nan santrevil Pòtoprens, ki fè ke pa gen kote moun mouri, pa gen kote moun viktim kidnaping. E dènye jou sa yo, si gon kote efektivman nou respekte desantralizasyon, se nan kesyon ensekirite a. Ensekirite a tèlman ap pran yon pwopòsyon anndan peyi a, li kite Pòtoprens. Lontan, anpil moun te konn di, A se Pòtoprens ki genyen nèg ak zam, se Pòtoprens y ap touye moun, se Pòtoprens y ap kidnape moun. Ba al nan peyi yo. Ba al viv nan peyi yo de preferans. Bon, lè m di peyi yo, yon fason de pale pou pale de vil de pwovens yo. Men jodi a la Guerrier, diskou sa prèske pa ka kenbe. Poukisa? Paske soti Pòtoprens pou ale nan yon vil de pwovens jodi a, se tout yon peripesi. Paske prensipal wout ki bay aksè a vil sa yo, oubyen ki relye Pòtoprens a vil sa yo, jodi a, yo kontwole pa des gangs armés. E gen de vil anndan peyi a, gen de pwovens anndan peyi a, jodi a ki gen pwòp gwoup gang pa yo, pwòp gang pa yo. Donk sa vle di ensekirite n ap pale a, li pa yon afè de République de Port-au-Prince sèlman jodi a. En témoigne sa k ap pase Latibonit nan moman n ap pale la, n ap gen pou n vini sou li toutalè. Donk pandan nan mitan vil Pòtoprens lan, depi apwè sa k te pase Turgeau, Kanapevè, ou te santi ke gon seri de aksyon nou pa t anrejistre ankò, men gen de bandi tou ki pa t chome. Kraze baryè ke Vitelhomme Innocent ap dirije. Dan lentèval, se pa de egzaksyon k fèt non. Yo te kontinye ap fè sa yo te konn fè yo Tòsèl. Yo te kontinye ap fè sa abitye fè yo Pènye. E yo desann Taba kounye a y ap avanse avèk yon vitès enkwayab. Ou sonje yo te pase nan Sonnoto, yo boule. Ou sonje yo kidnape moun ozabò don pakèt biznis ki tou prè OAVCT a. Ou sonje y al fè kout bal chante jiska yè. nan zòn anbasad amerikèn. E lè yo fin depase anbasad amerikèn, piske se teren y ap vale, ou pa janm konnen, yo ka rive sou direksyon jeneral lapolis la. E m byen kontan w soulinye sa nan tit la, Guerrier. Taba jodi a ki nan sitiyasyon sa a, oubyen Taba jodi a ki vin yon zòn envivab, menm jan yon pakèt lòt zòn anndan peyi a, se ladan l tout wo kòmandman ye. E m pa kwè se yon aza non ki fè w soulinye sa maten an. Se la Frantz Elbé ye. Se la tout gwo chabrak nan wo kòmandman lapolis la ye. Se la dcpj ye. Se la gon bon pati nan lame a m kwè, avyasyon si m pa twonpe m, se la l ye. Enben jodi a la, Vitelòm ap mache, l ap pran vitès nan Taba. Ban m ba ou yo non, Johnny, ban m ba ou yo, ban m reprann yo. Direksyon jeneral lapolis lan se la l ye, dcpj, swat, bim, DDO 2, BLTS, DCPA, komisarya Taba, sou komisarya Kazo, sou komisarya Ayewopò. Donk èske sa vle di Vitelòm Inosan gon plan nan tèt li? Pase misye nan peyi a e misye toujou montre ke l konn lapolis la byen. Donk se pa nou k ap enfòme misye ke se la tout sa yo ye. E chak jou k pase, gang misye a ap pran le laj. L ap desann. Donk pa gen anyen k di w li ka rive yon bon maten nan ayewopò Tousen Louvèti a tou. Piske se pwopòsyon l ap pran. E nou pa konn limit li, nou pa konn sa l genyen kòm plan. Wi, pa konn plan li. Baz Gran Grif achte Latibonit lajan kontan Guerrier. Depi lè polisye yo fin mouri Lyankou a, n ap sonje sa 26 janvye 2023, anpil moun te panse ke lapolis pral mobilize tout sa l genyen kòm resous pou bay on repons miskle a gwoup Luckson ap dirije a. Gen de anons ki te fèt, gen de chanjman ki fèt o nivo de direksyon depatmantal Latibonit lan pou pnh la. Gen nouvo direktè ki vini, anpil pwomès fèt, anpil angajman pran. Ebyen Guerrier, se pa sansasyon m ap di w sa maten an la. Se konnya Latibonit livre a bandi. Donk avan polisye yo te mouri yo potko janm anyen. Se konnya nan minit n ap pale la Latibonit livre a bandi. Donk w ap dakò avè m ke ensekirite a pa yon kesyon de Pòtoprens ankò. E lè l ap avanse konsa a, l ap pran pwopòsyon sa a. Gen de lòt gang oubyen gen de lòt moun ki gen entansyon gang nan lòt vil yo, nan lòt depatman yo, yo wè pa janm gen okenn aksyon, pa janm gen okenn operasyon, pa janm gen okenn reyaksyon si w vle bò kote lapolis la pou frennen gang ki la deja yo. Enben se dispozisyon y ap pran pou yo moute gang pa yo wi. Paske m ap raple w, kokorat 100 ras ki nan rantre sid vil Gonayiv jodi a, Sa l reprezante la a, li pa t janm reprezante l avan. Se konfyans yo pran, epi yo vin tèlman alèz. Men jodi a, kokorat 100 ras en passe d'être devenu, si w vle, youn nan pi gwo gwoup ame anndan peyi a, à l'instar de tout sa w konnen yo. Men se paske egzakteman, yo te kòmanse jan yo te kòmanse a. Moun ki te la pou te ba yo monnen pyès yo te kwaze bra yo ap gade. Okontrè! Gen anpil nan yo ki te nan konplisite avèk yo, ke se swa o nivo de la polis ou o nivo de la jistis, si byen ke gen de moun ki te trè enfliyan nan gwoup ame sa jodi a k ap bay danje sa la nan Latibonit, yo te arete, lapolis met la lajistis, yo libere yo. Ou sonje komisè gouvènman, ansyen komisè gouvènman Gonayiv la pèdi djòb li pou sa? Li libere yonn nan tèt pansant gang sa a. E jodi a la, gang sa an pas pou l vin yonn nan pi gwo, désolé de le dire, mais c'est une vérité, pi gwo gang anndan peyi a. Lapolis te gen posibilite pou te anpeche sa. Lajistis te gen posibilite paske gen yon pakèt nèg ki se manm gwoup ame sa ki nan men yo, yo pran lajan nan men yo, yo libere yo. Gen de sibstiti komisè ki nan vizè nou la. Menm jan komisè ki te la avan an te nan vizè nou, gen de sibstiti ki la, ki nan vizè nou tou. Gen de polisye ki yo menm tou de konivans avèk gwoup sa, Guerrier. Se grav. E jodi a la, kokorat 100 ras ap kidnape, y ap vyole, y ap touye. M gon vwa la Guerrier si m ta fè w tande l, si m ta fè zanmi oditè yo tande l ak entènot yo, nou ta dwe kriye maten an. Men m p ap pase l paske m potko antann mwen avèk dam nan piske se yon bagay prive. Li dedwane yon konntenè machandiz Kap Ayisyen pou plizyè milyon goud. Li peye 300 mil goud, 60 mil dola ayisyen, pou yo pran konntenè a pou li de Kap Ayisyen a Sen Mak. Guerrier, chofè a rive o nivo de Lakwaperisk lè w fin kite Savann Dezole, pou moun ki konn wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo sa a trè byen, ou pral pran Kafou Machan, yo pran ni chofè a, yo pran ni kamyon machandiz la. E n ap pale la de kokorat 100 ras. Dam nan enkonsolab. Dam nan di lajan bank nan men l, l ap eseye fè efò pou l wè si l ka defann li. Kamyon sa gen pèpè ladan l, lòt bagay ki ka pèmèt ke li al alimante depo pou l vann. Nèg yo pran kamyon an wi. E nèg yo deside yo p ap bay machandiz yo non. Yo p ap bay machandiz la. Sa vle di y ap negosye pou chofè a e kamyon an men machandiz yo deside sezi yo. La a, nan Latibonit, nan rantre sid vil Gonayiv, nan Lakwa Peris, sou Lestè, kokorat 100 ras. Nou sonje, m te vin la, m te eksplike nou kòman gang sa a pran nesans. Enben, jodi a la, gang sa Guerrier, à l'instar de baz Gran Grif ki nan Ti Rivyè, yo mete Latibonit ajenou, notamman nan Wo Artibonit lan. Puiske! Nèg yo kòmanse kite zòn de konfò yo, y ap rantre nan centre ville, al kidnape moun, al rale zam sou moun, al pran lajan w genyen. Sa vle di nèg yo p ap tann machin pase pou kidnape ankò, paske machin fin konprann ke gon risk, donk de mwen zan mwen gen de moun k ap frekante wout la. Ebyen nèg yo se yo k mache pran moun kounya. Sou zye, sou zye pasif si w vle de lapolis wi. Donk se kòmsi gon antant tasit ant lapolis ak lajistis epi leta nan pi wo nivo yo pou yo remèt zòn sa bay bandi. Baz Gran Grif. Ou sonje n te di l pa Ti Rivyè ankò. Kounye a e lari yo pran. E youn nan zòn yo konvwate plis, se Lyankou. E yè m ap, avan yè, m ap pale a yon zanmi k ap eksplike m ke zòn sa gen anpil dyaspora k ap fè efò, k ap konstwi kay yo, ki gen biznis yo. Ebyen, konvwatiz mesye Gran Grif yo, se Lyankou wi. 14 jiyè, nèg yo debake ak zam fann fwa, yo fon masak Lyankou wi Guerrier. Wi. Pou pi piti, 5 moun mouri, on latriye blese. Yo kraze, yo brize, y ale. E yo anonse y ap retounen. Yo te anonse y ap retounen. De fèt, dimanch 23 yo retounen Guerrier. Yo fini, yo touye moun, yo blese moun, sa ki gen chans pa mouri ki ale lopital, oke. Yo vire do y ale. E yo anonse y ap tounen, yo tounen. Yo tounen dimanch 23 Guerrier. Omwen 3 a 4 moun mouri, san konte lòt ki blese. E kounye a la depi yon jounalis pale nèg sa yo mal, yo mache pran w. Radyo Antatik. E gen yon pakèt jounalis sa e nan mawon yo ye Guerrier. Ou pa ka pale Luckson mal non, ki se chèf gang sa. Depi w pale l mal, jou w konte wi. Ou sonje konvèsasyon l avèk jounalis sa ki te pran lari a, jounalis sa nou te resevwa la. Ki te met grenn, ki te met testikil nan bagay li pou l pale avèk misye. Men se yon risk li te pran, lè l te di jounalis la, nou konn kote w ap bwè, nou ka vin pran w, nou ka sesi, nou pa okipe w. Ebyen gen yon pakèt jounalis ki nan mawon la Guerrier. E gang sa k ap fè lapli e lebotan an, E Ti Rivyè li ye, Ti Rivyè se kote doktè Ariel Henry soti wi. Soti. Yo fin mete tout moun Ti Rivyè deyò. Gon pakèt peyizan ki te konn ap travay latè, ap kiltive diri, yo pran tout moulen, tout tè sa yo. Peyizan anpil nan yo mawon, swa k al Lyankou, k al Vèrèt, k al Senmak. Kounye a yo pa ret Ti Rivyè ankò. Y ap pran lari, y ap mache sou moun yo kounye a. Yo rive Ponsonde, rive Lyankou, te gon moman yo te rive Vèrèt, Lachapèl, pa gen anyen k di w. On jou yo ka rive Senmak tou wi. Pa gen anyen k ap anpeche yo. Ah, pa gen anyen k ka anpeche yo, yo ka rive Senmak. Donk, lè w pran baz Gran Grif nan Ti Rivyè, ou pran Kokorat 100 Ras nan Lestè, a yo de a, yo kòmande Latibonit. Donk, si yon chèf polis nan depatman Latibonit la ta deside pran lapawòl, monchè, m p ap di sanwont, men fò pa ta gen nen ditou. Paske lapolis est aux abonnés absents. Pa gen polisye, ba yo rele lapolis, lajistis la pa genyen l nan Latibonit nan moman n ap pale la. Si genyen l, konnen genyen l pou sitwayen pezib. Si genyen l, genyen l pou moun ki aderan yo ki pa gen anyen nan men yo. Men pa gen lapolis, pa gen lajistis pou bandi ak zam nan Latibonit. Menm jan sa ye nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan, pa genyen l tou pou Vitelòm. Pa genyen l tou pou kraze baryè. Pa genyen l tou pou Kanaran. Pa genyen l tou pou nèg k ap opere onivo mòn kabrit yo. Jodi a la, sèl moun ki poko retounen nan touye, nan kidnape, nan rache yo, petèt yo poko, se mesye Vilaj de Dye yo. Men sa pa vle di ke nèg yo chome non. Ay nèg yo gen kote y ap fè kòb yo la onivo de Matisan. Ay nèg yo gen pòs de peyaj yo ki trè rantab. Non men yo kidnape moun sou wout Matisan tou. E yo di yo pran nenpòt ki moun. Depi lide yo di yo. Nenpòt ki moun. A wi, yo deside fèmen wout la lè yo vle, ouvri l lè yo vle. Odela de 7 è di swa ou pa ka pase la. E gen yo ou pa ka deside pase a machin prive w la. Ou sèlman ka pase nan machin piblik paske chofè yo gon taks yo peye, gon lajan yo peye. E lajan varye depandamman de sikui a. Si w pral Gran Gwav, gon lajan w peye, ou pral Miragwàn, gon kantite lajan w peye. Men yon chans yo te pataje tarif yo avèk nou la. Si w pral Okay, Jakmèl, gon lajan w peye. Donk nèg y ap travay. Se sa k fè m te di, mwen m pa twò konfòtab lè y ap di m bandi repran sèvis. Bandi yo te toujou la. Menm mesye Matisan oubyen mesye Gran Ravin, mesye Tibwa n te konnen k poze yo, nèg yo ap travay nan teritwa yo. Lapolis petèt a yon sèten moman te prezan sou Bisantnè a, te anpeche ke nèg yo soti. Te gen Bwa Kale a ki te fè anpil sòlda gen laperèz. Bwa Kale a diminye, men nèg yo te toujou ap travay nan nivo pa yo. Paske nèg yo se yo k kontwole twonson wout Matisan, soti Bisantnè la jous rive Fontamara. Yo a otwa Vilaj de Dye, Gran Ravin, Tibwa. E yo k te toujou kontwole l. E pou kòman w ap fè di yo repran sèvis la? Yo pa repran sèvis monchè. Peyi a te toujou nan men gang yo. Nou di sa resamman nan travay ke nou te fè a. Se lapol, se bandi ki DGI o nivo de Matisan. Se bandi ki reprezante MDPTC o nivo de Matisan. Se bandi ki reprezante Leta dan son ansanm dan Matisan. Kounye a la ou vin twouve w nan sitiyasyon kote tout peyi a a la mèsi dè gang ame. Nan sans ke maten ou gen dwa leve, ou santi bagay yo yon ti jan kalm, elatriye, epi w ap di kèt pou konbyen tan bò kouri al fè sa, epi a nenpòt kèl moman bandi yo sou brenn zeng yo ankò. Pou konbyen tan n ap ka kontinye viv konsa? Konbyen tan n ap ka kenbe ankò? Ou konn sa k pi enkyetan, Guerrier? Se ke moun nou peye, moun ki gen responsabilite pou mete lòd ak lapè anndan peyi a, yo tout di yo pa kapab. A wi, nou vle zanmi oditè yo konn sa maten an. Lajan taks mwen, lajan taks ou, lajan taks li, lajan taks nou ap peye de moun. Moun sa yo dan de pozisyon ki pèmèt yo jwi de privilèj. Ebyen moun sa yo, yo fè konnen ke yo pa kapab.